Ok, avè Ayiti m ap rele. Ah, ok, ok. Gade, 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 mesye, mesye, gade, gade. E ban m yon segonn, fanatik, e definitivman se 4. 4 a 0. Ayiti ap mennen 4 gòl a 0, l ap pral pou dènye sòti. Men 5 la, men 5 la manman, 5, men 5, men 5, mete l, 5, wouch, madan Atouplim pran l, wou, men madan Atouplim, woy ap fè kòlè, woy, men kote, wouch, madan Atouplim ap pale anpil, madan Atouplim ap plenyen, madan Atouplim di pa lage bout mwen anba lage sa yo, anba gas, woy. Men èske mesye a te gentan fè kay pou chak timoun yo? M sonje te gen yon bagay konsa. Te konn. Te konn. Ayiti, n ap mennen 4 gòl a 0 e nan minit n ap pale a, èske se fen premye mitan an ki rive? An n gade byen. Non, men Magda tout peyi Lè yo gad foutbòl sa yo konsa, bagay la long menm mesye. Sen Vensan, li pran tan li pran san li brote l nèt. Aba lè sa, yon prezidan pa yon jwèt non mesye, nou chita bò kote yon prezidan nan bagay, se pa lè sa yo ye. Ekip ayisyèn nan nou kapab. Jodi a nou di ekip, nou di ekip Sen Vensan. Nou di ekip Sen Vensan. Jodi a la prezidan la, pa gen fite, pa gen. Se de nou menm ou ta di nou pa gen pouvwa. Se la nan foutbòl la la, pa gen prezidan non mesye. Foutbòl k ap dewoule mesye. Foutbòl, foutbòl. Zo 9, mèsi paske w konekte, mèsi paske w ap swiv match foutbòl sa. Atansyon. Gade moun ki di sa, ti manzè gen bèl dèyè. Medam yo pa. Ah nan kòmantè a wi. Nan kòmantè a li di ti manzè gen bèl dèyè. Se pa ka bon nèg yo ye. Ta pale de foutbòl ap voye dèyè ti madmwazèl la men. Rony fò w ba timoun yo chekòp wi papa, sou kesyon de chekòp, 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 chekòp. Mekòp, mekòp pito. Mesye chekòp. Si mekòp la ri nan figi l la pa nan pi mal. Ooh se kòm medam ayisyèn yo ap mennen konsa vag la vin kraze peyi a mache wi mesye. Pwoblèm ki pase misye la di tout tan nou wè lap soti nou pa vle soti avèl èske lap soti ou di li pral yon kote ou lè pou li soti soti ou fè ah mesye ou map vini map rive la men ou si w ta di ah mesye ou konnen ou degaje la ou pa degaje ou degaje la monchè banm pran chans jodi a non kounye a la wap vin pase yon mak sou nou la. Monchè frè. Mwen se frè ou ye a wi. Si nou pa frè vre men nèg la wap soti ou tap di nou sa men. Se frè, anpil dèfwa so, m toujou gen enpresyon pou m ta di nou ann soti. Men m toujou gen panse paske nou ap soti men pati mwen lè m ap soti, m rize pou m soti. Paske mwen gen di m prè pou maryaj jodi a epi prè pou mwen. Paske m ap viv lakay mwen. Ou konprann sa m di w la? E se kwa kèl jèn lè m rive a epi a m prè pou m toujou pou maryaj. Yon sèl erè frè. Dat nou la nou ta sipoze fini sa ah bon isi a gen amizman wi mesye nenpòt lè nou bezwen tcheke nou pa bezwen pè non fèm konnen sèlman wap mennen nou nou pa janm di nou sa ah monchè bagay pa fèt konsa monchè. Pa bliye m di w sa e pa konnen m pa ta fè nou konnen mesye lè nou chita nou pa gou nou pa vle sòti paske depi nou chita nan telefòn nou pa vle sòti epi anndan kay la pa ofri anyen mesye fòk nou sòti pou fè lari a pou konn sak gen nan lari a papa. Mwen ka frè mwen. Men kilè w deside vini? Oh, lè nou vle mesye. Men nou kote w ap mennen nou frè. E vre? Bon, nou se kounya nou vle vini. Men pa gen pwoblèm, nenpòt lè ou vle rata. Kòm match la fini, nou ka ale mesye. Mwen la, wè, Leonardo. N ap gade limena k ap byen mache. Bouch ou ap fè dlo. Mwen menm? Mwen m genyen deja wi mwen. M genyen deja e m si menm. E m gentan nan lari a deja. Nan ekran wi. Ah. Malerezman. Men mesye n ale. W ap tou ale? Sa w fè, w ap tou ale? Je la, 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 fè sa w fè. Ah, fatig. Mwen pa di kite ritm dèyè non mesye. Alo? nan pòch misye, m grate l la. Alèz. M ap grate l. Alèz. E la, la, rantre, wi. Wi, la, la, rantre. Wi, la. Nou wè la, pa gen pwoblèm. Poze nou la, epi, malerezman, ti manzè nou la, pa gen pwoblèm. Sa bagay sa yo ye? E ou lave, monchè. M p ap pran anpil tan la, frè. Ou pa bezwen pè. Chita la, bro. Ou pa bezwen pè, frè. Ou pa bezwen pè. Tan nou la, se ou menm ki konn geto a. Se misye Blòd, se li k ap wè. Yo, m bliye pou m te mache yon wòch. Ou pa goumen, goumen, ou pa bat nèg la, menm. Bon, nèg ap mennen w kote pou vin sove la, pou mache a wòch. Pou m fè netwayaj, monchè. Wòch espesyal la. Pito w ta achte yon sòs pwa, mwen m pa tèlman renmen wòch la, sòs pwa a pito wòch. Wòch la dekalote l dekalote w wi frè. W ap pale de wòch, pito w ta achte yon sòs pwa pito. Ah, m pa konn sa. Ah, mwen pa wòch la te sa, mwen gon pwòb ki rele youn segonn, de se peche, m pa bezwen pyès sòs pwa, anyen. Fè m makak pou m pa konnen. Non, pou m pa konnen. Bon, m pa serye menm. Yo, ou pa janm pale kare monchè, ou mèt vini sou mwen dwat. Bon, misye ap vini wi. Enben, kite misye rive, n ap tann repons li. Ti mesye, mwen la wi, mwen la wi. Yo, ou. Kanpe, kanpe, kanpe. Poze nou. Kòman bagay yo pral? Mesye, nou wè li pa gen moun. Nou prale youn aprè youn. Wè sa m Youn aprè youn? Youn aprè youn. E si se mwen k pral anvan? Non, m prale. Lè fini m ap, lè fini ou prale. Epi annapre, chèf la pral jwenn nou. Wè sa m pral manje rès ou. Nou mèt, ah non, monchè. Nou mèt ban m twazyèm bwas. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Ah. Twazyèm bwas la. Ou mèt ale. Mesye, m ap ale non, m ap site non. Yo fò kite pou mwen, m fin manje tout nèt. Salut. Salut. Kòman? M anfòm. Il peut se. Oh, konnen kòman bagay yo. Ah, misye pa janm pou tounen sa. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Tèt dwat, baz. Tèt dwat, wi. Ala ti fanm dous. Dous? Se mwen ki ka konnen se nou. Ou menm ka konnen se nou. Ou konnen m pi bon flan, m pi gwo flannè pase w. Ou pi gwo flannè pase m? Yes, se mwen ki pral konnen se dous. Ou menm? Ou kwè sa? Sèlman pinga lè rive li damou, al bezwen damou sèlman. Si w wè lè m tounen m di w li pa dous, konnen li pa dous. E vre wi? Yes. Mesye o. Ou kwè sa w di a? Bon mwen menk soti ladann m di w dous ou di m manti. Mwen m pa di w manti, mwen m di w se lè m rive m ap wè si l dous. Anben ta byen, si w pa kwè l dous, e la w ye ou pral goute wa wè. Non men kè m sou, kè m grenn mwen. M site non w wi nèg. Sèlman lè w bliye w ap fè koukou la ou pa site non m tou papa. Ah bon m pa nan non w pa t bezwen site non m. Oh non monchè ou konnen yon sòlda fè yon sòlda papa. Menm si w pa t ap fè sa mwen fòk mwen ka oblije fè l wi baz. Ou wè sa m di w la? Fòk mwen ka oblije fè l. M gen kòt 3 mwa la m pa fon frap. E vre? Mezanmi zò. Gad yon bagay yo. Ey mesye blòk blòk. Sa k gen menm? Gen bagay, gen bagay. Sa k gen? M kouri vini. Kòman sa? M te tèlman swaf fanm nan foure li m kouri. Apa misye pa menm pran yon segonn? Pi mal pase pou li. Wi. Ay, men fanm nan bon wi bòs. Ah, ou wè sa? Woy, m di misye, m di misye sa li bay la bon li se di manti, oh se lè li rive la goute pou l wè. Misye pa lòm li rete, li rete. Gad, gad li di li gon yèl pase pou nèg sa, gade, gad, gad, gad mache li di li gon yèl pase. Gad mache. Yo toujou ap mete kepi blan nan je pou yo ka konn. Se pa sa. Ja, ou gentan fini bagay tout bon pale. Anben ale. Fanm nan dan la. Mwen yo di nan dan. Ah, mesye, son bagay m ap di nou, premye fwa nou mennen m bò isi a. Veye, veye lè m pral nan wout la, m pa kase tèt nou. Ah, baz, yo di w yon bagay, w ap pale la. Yo di w yon bagay, si w pa retire kou pa w la, retire l. Mwen te fè m ap gentan retire kou pa m nan, mèch mwen gentan mouye sa, e non ou konn. Kite m jere mwen. Si w vle ale. Yo, avanse nou, m chita twò ba m. Bon, ebyen, depi pa yo di kote w te ye, kote w ye. Ah, mesye. Gade, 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 gade misye di bon jèn jan pase. Ou non, ou kwè misye ka bon jèn jan pase? N ap koze m pa konn avè. Hein? Lè n ap koze m pa konn avè. Lè n ap koze m pa konn avè. Nou e pa t nan yon sèl bagay nou te soti avan? E pa t nan yon sèl bagay nou te soti avan? E koze w koze a konsa? Bon, enben, yon grenn plimen m fè a, yon grenn plimen ou pa fè l? Ou annik parèt ou kach, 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 ou bay lajan w, epi an apre sa yo ba w plimen, kounye a w di koze. Enben, yo. A bagay sa yo. Oh, enben, sa w di la? Baz. Bagay yo pa fèt konsa menm. Bagay yo pa fèt konsa. E si ou te ale, ou pa t bay lajan, ou t al koze a bouch ou, moun nan te deside ba w yon grenn plimen dèske ou konn pale, ou konn koze, sa m ta ba w konn koze, men ou pa konn koze. Enben, ban m di w, se pa koze m t al koze, se yon grenn plimen m t al rache. Sa vle di sa, misye di l bon jènjan pase. Enben, sa m di w la, ou pa konn koze devan m, koze a fanm devan m. Ou pa vle koze a, enben, e pa yon ti kon fanm ban m koze, koze, m pa konn koze a moun. Mwen ka pawòl pawòl, m pa faktè. Enben, si w pa faktè, konn sa w fè. M pa faktè. Si m te faktè, m te pou kont, m ta pa chèche yon fanm ba w koze mwen. Si w pa t faktè. Bon, lè gen pase anba. Se sa bèl vre, ou mèt rele m non. Mèt monchè, m pa moun bò isit. M pa moun bò isit. Enben, si w kraze tèt ou bò isi a. Si w kraze tèt ou bò isi a, di a, w ap tou rete la. Ou mèt mennen m, rele ti fanm nan ba w. Wi. Bonswa. Bonswa, wi. Oh! Sa gen? Na fon ti chita. Ou mèt chita. Kòman w ye menm cheri? Anfòm, wi, ou menm? Wi, trè byen, wi. Bon, e, m pase la, m pa swete pou w wè m konn poukisa k fè m antre la, pa vre? Pa gen pwoblèm non cheri, ou konnen kòman bagay yo ye deja. Ok, m konnen kijan yo ye. Men lè m ap gade, lè m wè w la m vrèman, m vrèman tresayi. M konnen. Sikonstans de lavi mete w fè sa w pa ta dwe fè. Wi, lè m byen gade ke pou sa m panse a, m wè w M wè w moun ki kalifye pou yon bagay konsa. Wè men se pa mwen menm ki ta vle fè l non men sikonstans de lavi fè m fè l men se pa renmen m renmen l. Èske w pa panse gen yon moun ki pou viv avè w pase pran fwaye? Wi, depi Bondye voye yon moun ban mwen epi m santi m ta vle chanje sa paske mwen pa renmen metye. Ebyen cheri nou ka pataje nimewo? Wi. Ebyen banm nimewo la non mete pou mwen tanpri. Pou nou kapab pale avèw. Lè pou nou rive nap rele w pou nou kapab pale. 29 564 80 50. Men men li wi. Byen ok. Mèsi cheri pou nimewo a. Dakò. Antoulèka ou konn sa map di w. E m gentan fè w pèdi tan an, men de tout fason, e m ap ba w kòb la kanmenm. Ou konprann? Ebyen ok, mèsi. Ebyen ok cheri. Dakò. Ebyen, m deplase wi. Dakò, mèsi. E m ap rele w pou nou pale, ok? Ebyen ok, m ap tann apèl ou wi. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Oh, m pa konprann, kòman fè misye nik vini, l ap pale avè m epi li ban mwen kòb, li pa fè anyen, m pa konprann. Èske misye vini pou l fè yon bagay tout bon? Oubyen kòm li di l ap rele m, m ap tann li pou mwen. Si se yon bagay l ap vini pou l fè tout bon, m ap chita tann li pou m wè sa l ap di m nan. Paske m wè l vini, l ba mwen kòb epi l pa fè anyen. M ap chita tann li pou m wè sa l ap fè a. Wouyy! M ap tann li. Gade, men l ap grate tèt. Yo, yo, monchè. Non, sa k pase la? M genlè pran nimewo telefòn. Ou wè sa? Sa w panse? Men n ap tann nèg la wi, di nèg la rive. Mwen m p ap chita nan mitan misye ankò non paske si nou 3 nèg al pi yon sèl fanm nou pa ka vin chita yon sèl kote non. Sa k pase bro? Sa k pase la? Men kaka, misye ap mache tankou yon dezonab. Ah, e pwoblèm sa m gen avèk misye. Misye mache tankou son nèg ki anvi mouri. Sa k pase?